Bonjou le monde, bonjou le peuple, bonjou tout fan mwen yo. Mèsi anpil paske ou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi pou kòmantè ou yo. E mèsi paske ou kontinye mande fanmiy ou ak zanmi ou pou yo kapab abòne ak chanèl sa. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou kote nou pral pale ou de ebyen kisa ebyen koulè pipi ou vle di sou eta sante ou. Pipi yon moun se yon likid ki ekspilse pa kò a, li sekrete pa ren an pa filtrasyon san. Donk, menm jan avèk lè yon moun twalèt, ebyen koulè twalèt la li menm li vle di yon pakèt bagay, ebyen se menm jan tou, ebyen lè yon moun pipi, ebyen koulè pipi an li menm li vle di yon pakèt bagay sou sante moun nan. Nou konnen ke pipi li menm li jwe yon wòl esansyèl nan òganis nou, paske li pèmèt nou elimine tout yon seri de dechè ki vini dirèkteman nan sa nou menm nou manje ak nan tip de medikaman nou menm nou pran lòske nou menm nou malad. Pipi a nòmalman nou konnen li gen dlo ak sèl mineral, manyezòm, kalsyòm, klò, potasyòm ak sodyòm. Nòmalman, nou pwodwi ant 1 a 1,5 lit pipi chak jou ki gen koulè ebyen jòn klè, men ki kapab varye tou depan jan m te di a de sa nou menm nou manje ak kalite ebyen medikaman nou menm nou bwè e si nou menm nou ta genyen kèk pwoblèm sante tou ebyen li kapab ebyen varye. Sepandan, koulè pipi an li menm kapab di nou yon pakèt bagay sou eta sante nou. Ann al gade ansanm kisa koulè pipi nou ebyen li menm li di sou eta sante nou. Jan nou te anonse w li, ebyen nou pral ebyen pataje avèk ou kèk enfòmasyon sou koulè pipi ou e kisa li vle di sou eta sante ou. Premye koulè n ap pran se koulè wouj. Ebyen lòske ebyen pipi a li menm li gen koulè wouj, sa ka rive gen kèk bagay pandan jounen an ke ou menm ou te manje ki te kapab gen koulè wouj tankou bètrav. Donk sa kapab pèmèt ke ebyen lè w al pipi, ebyen pipi a li menm li gen koulè wouj. Men nòmalman li p ap dire anpil, l ap pase yon jounen epi lè w leve nan demen maten, w ap jwenn pipi a pa wouj ankò, pipi a li menm li vin nòmal. Sa se lòske ou menm ou manje yon bagay ki nòmalman genyen koulè wouj, ebyen pipi a jan m di a, ebyen li ap genyen koulè wouj. Men si ou pa t manje pyès bagay ki genyen koulè wouj, epi lè w al pipi, ou wè pipi a li menm li genyen koulè wouj, ou ta sipoze nòmalman al wè yon doktè paske sa kapab yon enfeksyon irinè, sa kapab ebyen plis grav ke ou menm ou pa ta imajine. Donk, eseye gen kontwòl ebyen koulè ebyen pipi ou lòske ou al pipi pou kapab konnen egzakteman kisa pou w fè, ebyen èske ou dwe al wè ebyen medsen oubyen èske se yon bagay ou manje ki te gen koulè a ou pa bezwen enkyete w. Koulè pipi ou kapab transparan. Lòske nòmalman ou al pipi ou wè ebyen koulè pipi a li menm li transparan, sa vle di li prèske pa gen koulè, se siy ki montre ke ou menm ou bwè anpil dlo. Donk ou sipoze gen kontwòl kantite dlo w ap bwè byen, paske tout eksè kapab fè mal a sante ou. Lè ou konsome yon kantite dlo ke ou pa t dwe konsome, yon kantite dlo pa eksè, sa kapab diminye elektwolit ki prezan nan kò ou e yon dezekilib sou plan chimik. Donk, ann eseye gen kontwòl, ebyen, kantite dlo n ap bwè, ebyen, lòske pipi a li menm, li transparan, li prèske pa gen koulè pou kapab konnen efektivman ke se twòp dlo w bwè. Koulè pipi ou kapab jòn pal. Sa vle di lòske w al pipi, ebyen ou wè ke koulè pipi a li menm li ba w yon ti jòn pal, sa sinifi ke ou menm ou se yon moun ki nòmal, ou byen idrate, sistèm dijestif ou fonksyone byen, sa sinifi ke abdomèn ou menm li sen e li pa genyen okenn sibstans potojèn. Kò a fonksyone byen e li elimine tout dechè yo. Donk, ou gen yon òganis ki byen ekilibre. Donk, tout moun ap goumen pou yo kapab genyen yon pipi ki genyen koulè, ebyen, jòn pal, paske se koulè nòmal pipi a li menm li ye. Pipi a li menm, li kapab gen yon koulè jòn fonse. Si toutfwa w al pipi epi w rann ou kont ke pipi a li menm li gen yon koulè jòn fonse, sa vle di ou se yon moun ki pa bwè ase dlo. Donk sa kapab revele tou yon enfeksyon de vesi. Donk pipi jòn nan, ebyen li sinifi nòmalman ke kò a li menm li lejèman dezidrate. Donk ou pa bezwen enkyete w twòp, ou sèlman bezwen bwè plis dlo, paske yon bon idratasyon, ebyen, ap bon pou fonksyònman metabolism. Donk pa twò enkyete w lòske pipi a li menm li gen koulè jòn fonse, eseye bwè plis dlo pou kapab vini nan nòmal li. Pipi a li menm li kapab genyen koulè mawon. Si toutfwa w al pipi epi w remake ke pipi a li menm li genyen koulè mawon, ou ta sipoze rapid vit al wè yon doktè paske sa kapab yon enfeksyon nan ren ou ak nan fwa ou. Gen de lè tou swit a yon twomatis miskilè, kò nou kapab pwodui yon sibstans ki rele myoglobin e ki kapab fè pipi a li menm rapid vit li vin gen yon koulè mawon. Donk si toutfwa ou ta gen yon pipi ki gen yon koulè mawon, ou ta sipoze rapid vit al wè yon doktè. Pipi a li menm, li kapab gen koulè ble oubyen vè. Nòmalman, si w al pipi, ou rann ou kont ke pipi a gen koulè ble oubyen vè, donk sa kapab menm ka pou lè pipi a li menm li gen koulè wouj. Sa ka rive se yon bagay ou manje pandan jounen an, ebyen ki rann pipi a li menm li vin gen koulè ebyen vè oubyen ble. Donk si se pa yon bagay ou manje ki gen koulè vè oubyen ble, ebyen rapid vit ou mèt al konsilte yon doktè paske sa kapab ba yon enfeksyon. Donk, apati de tout sa nou soti pataje avèk ou, nou rann nou kont ke ebyen gen plizyè faktè ebyen ki enfliyanse sou koulè pipi a, ki rann pipi a swa wouj, swa transparan, swa mawon. Donk, premye faktè ki enfliyanse sou koulè a, se kantite dlo nou menm nou bwè. Donk, kantite dlo nou bwè kapab vin pèmèt ke, ebyen, pipi a li menm li vin transparan. Se sa nou menm nou manje chak jou. Nou wè, ebyen, si nou manje bètrav, sa ka rive ke pandan jounen an, ebyen, pipi a li menm li vini gen koulè wouj, donk ou pa gen dwa pou kapab enkyete w paske l ap fè yon sèl jou e l ap disparèt. Yonn nan lòt faktè ki enfliyanse sou koulè a, se medikaman nou menm nou ap bwè, ebyen lòske nou menm nou malad. Epi dènye faktè a, se ebyen kèk maladi nou menm nou soufri, ebyen kapab pèmèt ke koulè pipi nou menm li varye de yon koulè a yon lòt. Donk, an nou eseye kontwole pipi nou, an nou eseye kontwole sa n ap manje pou lòske pipi a gen yon koulè pou nou pa twò enkyete nou, pou nou konnen, ebyen gen tèl bagay nou te manje ki te gen tèl koulè, si pipi a tèl koulè, ebyen se sa ki koz pipi a gen tèl koulè. E si nou pa t manje anyen ki gen yon koulè, ebyen nou wè pipi a chanje rapidman, n ap konnen efektivman kisa nou dwe fè, èske nou dwe al wè yon doktè pou kapab konnen èske nou pa gen yon maladi ebyen ki ap ebyen pwodui lakay nou. Ebyen nou wè se pa san rezon anpil fwa ebyen lòske nou ale lopital la tou depan de sa nou di doktè a nou menm nou ap soufri ebyen doktè a souvan voye nou al fè egzamen pipi yon fason pou l kapab idantifye enfeksyon irinè ak enfeksyon renal. Egzamen pipi a li menm, li rele sitobakteryolojik. Ebyen, doktè a souvan voye moun al fè, ebyen, egzamen pipi. E nan egzamen pipi a tou, nou konnen tou, ebyen, si yon moun nan li menm li ansent, donk egzamen pipi a kapab revele èske fi a li menm li ansent. E egzamen pipi a li menm li kapab detekte tou èske moun nan li menm li fè maladi sa yo rele dyabèt la. Mèsi anpil paske ou t ap swiv ti videyo sa avèk anpil enterè. Mèsi paske ou pral kite kòmantè ou yo. E mèsi paske ou pral pataje l a tout fanmi ou e tout zanmi ou yo. Mèsi anpil, nou renmen w anpil, one love.